Di libète, di Ayiti. Di Ayiti, di libète. Nou kapab di Ayiti se papa libète. Ayiti se peyi ki pote libète. Ayiti se peyi ki bay libète. Ayiti bay anpil lòt nasyon libète, de bagay ke nou pa ta espere. Se gras avèk Ayiti ki fè ke Gwadloup an libète. Se gras avèk Ayiti ki fè ke Venezyela gen libète. Se gras avèk Ayiti ki fè ke Repiblik Dominikèn gen libète. Se gras avèk Ayiti ki fè ke tan dot peyi dan la Karayib, y konpri dè peyi de Lamerik di Sid, gen sa yo rele libète. Men malerezman, jodi a, nou menm, antanke Ayisyen, se nou menm ki ap pase yon moman ki trè difisil. E m panse jan de bagay sa yo, yo vrèman atwòs, yo vrèman twomatize jenès la. E youn nan bagay ki yo vin ofri jenès nou an de nos jours, se chawa pete, pa gen edikasyon ankò paske lè ke ou menm ou etidye, ou fè 14 an lekòl, e apre 14 an lekòl, ou fè 7 an inivèsite, ou fè 5 an inivèsite, e sa ke w vin jwenn kòm rezilta, olye pou w ta travay, se yon bout viza yo ofri w, yo fè w kite Ayiti al viv nan lòt peyi. E se yon pi gwo politik aktyèlman an ki ap ravaje peyi nou paske tout jèn fi, tout jèn gason kounye a tout rèv yo se jwenn yon bout viza pou pati kite Ayiti, bon, pou al viv nan lòt peyi ke kote yo pa menm konnen kisa ki pral pase, kòman ke yo pral viv. Tout rèv yo se jwenn yon bout viza. Brèf, alò, si nou ta pran tan nou, n ap tande kòman ke anpil lòt nasyon yo menm ap pale de Ayiti, ap di kòman ke Ayiti se papa libète, kòman Ayiti li menm li kreye, li pote libète nan yon mond, ou t ap vin reyalize ke Ayiti se li menm ki pi gwo peyi nan mond lan. Ou sezi, m panse ou kapab etone avèk sa m di la, wi. Ayiti se youn nan pi gwo peyi ke mond lan te ka rekonèt, paske se gras avèk Ayiti ki akoz yon bann lòt peyi jounen jodi a kapab viv lib e libè. E si.